Alo. Alo. Ah, ou renmen ji pa w la? Waw, li bon. Sa bon anpil. Parece que es jugo de chinola. Mwen renmen bwè dlo sa yo anpil. Mwen plis renmen yo toujou. Li bon pou kò w, paske se yon bon ji, yon bon natirèl. Wè, gazeuse, anhan. Mwen renmen zòn nò anpil. Mwen renmen sos ou a? Wi, mwen renmen. Wi, sos wa se yon bèl kote. Li bèl, gen bèl otèl, bon plaj, bon manje. Mwen pa regrèt paske m te vin vizite pa bò isit la. Mwen renmen sa anpil. Wow, sa trè byen ke ou renmen bò isit la. Bèl kote. Ou ap viv isi a lontan? Anhan, m gen 2 zan mwen gen isit sos wa. Ou gen 2 zan? Ah bon, ok. Mwen se pou la premyè fwa mwen vin vizite isi a, men se kapital mwen rete. Ah, ok, zòn kapital. Ah wi. Ou renmen? Sa se yon bo gason. Wi, men l akonpanye. Sa k ye, mesye? So, vin ak madanm nan la, mesye. Ou konprann sa m di w la? Bonswa, mesye. Sa k ye, mezanmi? Tout bon? Ah, madanm, bon, se ou konnen. Si n ap fè bagay serye, ou konn tout bagay, monchè. Bon, m pa gen kontwòl, ou pa ka di n ap fè bagay serye, ou pa janm rele m nan telefòn mwen, men sa k pase? Yo, Francky, gon bagay, men, nou sipoze ban m tchèk tou, men se pa se nou ki pa big up ou big up, ou konnen bagay yo, men de dwat dwat mwen, men. Men pa bliye m rele w, m rele w nan telefòn. Maestro James! Ah, li ka fè m plezi la, papa. Madanm nan, hein. Ay, bòs mwen. Dakò. Sa gen mesye, mezanmi, ay. Gade, ou konnen kisa m pral fè? Mwen pral leve, mwen pral salye misye sou tab kote li chita. Ou pral gen kran pou al pale avèk misye. Bon, ou wè moun nan ansanm avèk madanm li. Sa sa vle di kran? Sa vle di kran, sa vle di ou pral pale ansanm, li pa fè sans pou al pale ansanm avèk moun nan, paske li gen madanm li ansanm avèk ou pa konnen sa moun nan ye pou li. Ah, men non, se jis salye mwen pral salye li, epi m ap jis fè yon jès. Ah, men nan sans sa, m pa ansanm avè w. Kòman sa, Ayisyen ka bat mwen? Fè sa w vle, ou ka pale ansanm avè l, men mwen menm m pa ladan l. Mwen gen kamalè la, li ti pase. Konnen li gen lòt moun. Ah, mwen, se fanm eklere, m gen la fanm sexy, fò ti nan moun yo, mesye. Bòs, bon. Sa se yon bòs. Sexy guy. Ay, ay, ay. Bèl koze. Sa se yon bòs. Men se yon pwoblèm, wi. Dakò, dakò. Ebyen, ba, lè yon moun w ap fè yon bagay, se yon bagay ou fè. Sa se yon bagay kat plas. Fini, moun pa fè moun pè ankò. Apre sa menm, la. La cheri, m twouve la vrèman bèl, paske imajine, menm jan se bèl moun, fò n kite yon bèl kote pou nou bwè gòl nou tou. Ou mèt di sa. Bòs pa chita nan raje. Non, ditou. Yon bòs toujou yon bòs. Kat plas pa yon jwèt. Ditou. Kat plas pa yon jwèt. Non, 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 ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M ap jis leve. Non, se pa pè mwen pa. Epi mwen leve, mwen salye li, epi mwen tounen vin chita nan plas mwen ankò. San anyen, pa gen anyen nan sa. Ou pa menm konnen si gason an pa renmen mwen tou. Li ka jis wè mwen epi tonbe damou pou mwen tou. Enben ok. Sèl pou di w li pa ka kite fi a epi li vin jwenn mwen. Bon, Francky, se konsa l ye menm. Paske lè w ap fè yon bagay, ou sipoze fè egzakteman sa l ye. Ou konprann sa m di w lan? Moman an, se moman ki bon sa pou fè. Hola, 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 hola. Hola, hola. Ah, salut. Kijan w ye? Ah, eskize mwen si mwen deranje ou, mwen ta renmen di ou yon pawòl, silvouplè, eskize mwen. Ah, ou ta bezwen lave ou? Oh, wi, silvouplè. Eskize mwen. M ap fè ti bagay. Kijan madam sa te mete kò l mare l konsa san l pa mande eskiz e fòs? Daprè ou menm, sa w panse ke li pral di mari l? Non, genlè se kèk enfo l genlè pral mande l oubyen genlè se kèk, ou konnen nèg la se yon atis li ye, li ka mande pou nèg la al pèfòme pou li tou. Biznisman li ye, jee. Paske se biznisman li ye, ou konprann sa m vle di w. Men m rete kwè ke se mwen menm ki madanm misye, se avèk mwen pou l ta pale ansanm avèk mwen avan, paske se mwen menm ki bòs mari l. Ban m prezante w, mwen menm se Malenda. Malenda. Mwen rete kapital. Ok. So, m se toujou m 4 klas, animatè move move tout kote nèt ale, 365 jou fresh. So, ou konnen m se nèg vil la m ye menn. Sa fè m plezi. Ou konnen pandan mwen te chita deyò a la, epi mwen wè ou pase devan la, w ap antre, bon mwen di, m vrèman enpresyone. Waw! Gade, mwen tèlman apresye w, franchman, mwen pa wè sa m kapab di w non. So, m ka di menm jan pou ou tou, paske ou vrèman bèl, ou vrèman nice, ou konprann sa m di w lan. So, m pa konnen kòman, ki tip de apresyasyon ou gen pou mwen, m pa konnen. Ou konnen, sa vle di ke lè yon fi rankontre yon gason, li wè l kòman li gen yon anbyans lakay li. Ou konprann? Mwen pa konnen si w ap konprann tout sa m ap di yo. Mwen panse ke w ap tande tout bagay ke mwen di yo. Mwen vrèman apresye l. Èske. Li pa konnen. Li pa konnen sa. Li ka pa konnen sa. Li just bezwen pale avè w. Wi, men Louis jwenn mari m chita ansanm avèk mwen. Se avè m pou l ta pale ansanm avèk mwen anvan, paske se mwen menm ki bòs mari m. Ya, m konprann sa w di an, men ann tann pou m wè. M pa kwè se yon bagay ki. Ki okontrè. Ki okontrè l pral di l. Se jis li ka mande l, paske li ka mande l pou l al jwe pou li, kèlkonk, ann eseye, pa fache. La pa gen pa fache non. Ebyen, anyen nan may ou, bòbòy. Ou te gade madanm nan jan mwen menm m te gade sou sa mwen sou wè l tou. Bon, pa rive jiske la, ou konnen. Se mwen pa vle fi ki avè ou la, kisa li ye pou ou? Se Non, ban m di w byen. So, ou konnen mwen menm. Dam sa ki ansanm avèk mwen an, se madanm mwen. E sanse se bòs mwen li ye tou, ou konprann sa m di w lan, paske li pa osi fasil pou m ta kite l pou m al jwenn yon lòt fi, ou konprann, paske se bòs mwen li ye, se madanm mwen ankò. Bon, enben, mwen menm tou, menm si w poko rekonèt mwen, mwen menm se on bòs. Waw, m kontan, m kontan, m kontan mwa, wi, m kontan. Se on bòs mwen ye, ok? Sa vle di ke ou pa konnen gen pwoblèm. Ou mèt pran nimewo telefòn mwen, tèks mwen, epi m ap reponn ou. Ah, ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m ap just fè sa pou ou. So m save nimewo a, m ap text ou. Silvouplè, espere ke ou bliye mwen paske m ap pale plis bagay. Men mèsi paske ou te chwazi apresye mwen, m vrèman kontan sa paske lè w jwenn yon moun ki apresye w se yon bagay ki byen anpil. Bòn jounen. Yeah, mesye. Sa k pase? Manzè se yon atis ke li ye, mesye. Se yon atis manzè fè anpil feyton, tande cheri. Manzè fè feyton, manzè, te sanm ke manzè gen yon pwojè, yon feyton, paske manzè te wè m sou sèn kòm animatè, ou konprann sa m di w lan. Li chwazi pale ansanm avèk mwen si m ka akonpanye l nan kèk seri l ap monte, ou konprann sa m di w lan. So, m pa konnen. So, wè konn, li pa wè anyen. Alo, mi amor. Sèl bagay papa, mwen menm m pa vle zen non zanmi. Non monchè, pa gen sa w konnen. Ok, ok. Ou pa ka pran l? Save Melinda. bouda, wi, ki di konsa m pral leve, m pral kontan moun. Ou pa kwè nan mwen. Non, wè fò, manman. Sa di w pran nimewo nèg la? Gade, gade. Nèg sa, pandan m ap pale avè l la, li gon jan l gade m. Li gon jan l gon souri li ban mwen. Gade, mezanmi. Non, li bèl anpil, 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 anpil. Gade, li santi m se. Oh my God. Bon, kote nèg la pou santi se. Se pa bòs li menm. Dakò, bagay konsa. Fè w kontan wi cheri. Bon, ou konnen cheri, depi m avèk ou, fò kè m kontan. M avèk madanm mwen, m ansanm avèk zanmi m, m ansanm avèk Maestro James. Yeah. Oh, kè m pa ka kontan. Mwen te kwè ke madanm nan di w yon bon pwojè paske m wè kè w trè kontan. Non, bon, depi pa m de feyton kon se sa m fè. Eskize m, tande non, èske ou ka fè m jwenn ansanm avèk bòs andedan la? Kay di m nèg biznis la. Fò m ta al mande l avan paske m pa konnen si l ap ka resevwa moun kounye a, fò m al mande l avan. Ah, enben ok, di l gen yon sèten de gwo jowòm 4 plas k ap mande pou li. Dakò. Mwen menm papa, m pa gen anyen, se chita m chita, gwo bòs, tout bòs. Bòs ki la. Se bòs ki la. Anyen. Menm si nèg ap prete linèt nèg. Ayayay. Pa jwèt. Pa jwèt. Mwen te ka fè sa tou paske linèt madanm pa bon pou mwen, ou konprann. Men kiyès ki prete pa w la ou? Maestro James. Eskize wi, gen yon seri de gwo jeran 4 plas k ap mande pou de a. M pa konnen si m ka fè nan. 4 plas. Wi, ou ka fè. Mèsi. Mezanmi! Yo, sa ka fèt. Maestro. Yo, m kontan sa menm, m kontan travay la menm. Bèl bagay, bèl bagay. Yo, m gen kèk tan deyò la, brother. Ou pa t tou rele m te di m. Non, m pa konnen, m pa konn si se ou k la, m pa konn si se ou k la, men. Maestro, m kontan, m kontan sa. Monchè, bon travay menm. Good job, yo. Fon ti pale, fon ti pale. Ou akonpanye? Monchè, m akonpanye, ban m rele madanm mwen. Ban m fon ti pale avan, anvan w rele. Ban m rele madanm mwen. Se zanmi m, mesye, ale non, m ap tann. Ya. Tann mwen bagay sa. Ay bon patnè m, ansyen zanmi m bagay lontan kwa. Ya. Ay 4 plas Gwo Jewòm. Se son animatè li ye tou. Ya. Ay bon lè m ka di w m avè misye bon patnè. Apre sa. Mezanmi, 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 mezanmi. Bonswa madam. Kòman w ye? Ka chita. Bonjou. Sa fè senp frè. Sa fè anpil tan, anpil tan. Kòman w ye menm baz mwen? Kòman w ap bouje menm? Bon, nou poze, n ap travay, ou konnen. N ap travay, n ap tcheke tout biznis, bagay sa yo, ou konprann. N ap tcheke. Se enpòtan. M kontan wè madanm ou an. Ya. Mwen byen kontan fè rankont ansanm avèk ou jodi a. Sa se ansyen zanmi m kap jay frè pa m ouvwa. Li toujou pale de ou. Madanm mwen, se madan bòs mwen. Monchè, Maestro, byen ke m pa t konn si te la, m pa t janm konn si lokal sa se lokal pa w. Bon, sa e pou mwen. Monchè, m te vin bwè la, m ap gade kòman anndan an ye. M di fò m ta pale avèk bòs lan, ou konprann sa m di w lan, paske m gen yon pwojè la, m gen yon nouvo pwojè la, m gen yon feyton ke m pral fè la, m ap bezwen jan de lokal sa yo, ou konprann sa m di w lan, m ka pran imaj. Sa k fè m di, pandan m anndan la, ban m pale avèk bòs lan, m wè si l ka ban m aksè Pou m pran imaj andedan la. Paske mwen anndan vrèman bèl. Yo, m felisite w anpil. Monchè, ou konnen afè pa nou ye. Depi w ta gen bezwen lokal la, sèlman w ap avise m, w ap di m ki jou w ap bezwen. Epi m ap pale ansanm avèk travayè yo, m ap pale ak kliyan yo pou mete yon avi sou deyò a pou kliyan yo pa vini, wè sa m vle di w la. Apre sa, pou itilize lokal la, paske lokal pa m, se lokal pa w menm. Apre sa, jan m di w la, sa e madanm mwen ki ban m sa la pou m jere mwen. Bon, jodi a la, m gen chans pou pa wè jodi a la, paske m prèske pa gen tan, ou konprann. Gen biznis toupatou. Bon, mwen, m poze m la m ka di paske e mwen k ap jere sa la. N ap gentan pale, paske gen yon pakèt chanjman k fèt, yon pakèt lòt bagay, ou konprann sa m di w la? Alò, ok, n a gentan pale sou sa, w a ban m nouvèl ou sa. Fò m wè yo. Ok. E sa manman? Mezanmi, gad yon limena. Twò bèl. Babay, ok, mwen fò mwen ale. Alò, ok cheri, n ap wè wi. M te kontan pale avè w. Mwen menm tou, mwen te kontan pale avè w. N ap pale lòt semèn. M ap rele w pou mwen tou. Bye bye. Bye bye. Bon, si se te mwen menm, m pa t ap janm aksepte sa misye fè a. Li kite madanm ni sou tab lan, epi li menm li leve, l al pale. Ou wè mwen menm, depi madanm nan di m yon bagay, mwen m p ap ka kache pou li non, frè m. Sa w pral di, frè m? Al fè afè l dabò, e bòs yo ye, menn. Te mele nou, menn. Enben m bòs, m pa gen kòb nan men m. Nou menm nou bòs tou, nou menm nou ka regle afè pa nou, menn. Te mele nou. Men pou m bay manti, fòk m gen kòb nan men m. Bon, nèg la pa ban m yon goud. Mwen m pa nan bagay sa non. Mwen te kwè, gade, mwen te kwè, wè, jan bagay sa ye a, wè madanm nan gentan sispèk. Non, ou pa bezwen pè. M kwè nan jwè m nan. M kwè nan jwè m nan. Wi, ou mèt kwè sa m di w la. M kwè nan jwè m nan. M pa rantre, m pa rantre nan bagay sa yo. Pou kisa w konnen mwen menm yo tou di mwen k tripotay. E pa sa non, mwen menm fò yo ban m kòb mwen menm konsa m ap chita gade. Depi yo pa jere menm, m ap pale. Menm ke m pa pale pou l konnen non, men n ap fè ti tripotay la anba, ou konnen kòman bagay yo ye. Degaje w, mwen m pa ladann menm papa. Paske yo deja ban m grèd di mwen ki tripotay, mwen tou sesi sela, m pa nan afè. Ah, mèt la, ou mèt pa di anyen, mwen m ap pale kòb pou m jwenn. Degaje w frè m. Ah, ou konnen. Si w pa vle fè l, ou konnen. Men sèlman lè m gen kòb pa m nan nan men m, piga w di m mete ti pap pa dam, mete ti sesi, non. Non monchè, non, gon bagay. Fò w ban m ladann. Kòman pou m defann ou, pou m defann ou, lè sa pase tout vin baka la. Ah, ou konnen, ou wè jan chòv la ye la, zanmi. Mèt se kalòt m ap pran pou m kòman m fè kòb mwen patnè. N ap jere sa, n ap jere sa. Nou se bòs. Nou se bòs. Yon bòs. Yon bòs rete yon bòs. Yon bòs rete yon bòs. Monchè, Maestro, m ta vle fè w kolabore avèk mwen tou, paske se yon pwojè ke m gen lontan m vle mete sou pye, men ou konn sa m di w lan, paske mwen gen anpil lòt feyton k ap fèt ki pa vrèman gen yon feeling ladan, ou konn sa m di w lan, moun yo pa wè sa k ap fèt la, ou konn sa m di w lan. Mwen menm m chwazi fè yon bagay, yon lòt bagay, ou konn sa m di w lan, yon bagay de klas, yon bagay de diferan, yon bagay diferan menn. Ou konprann? Paske nou menm Team 4 Plas, tout sa nou chwazi fè sipoze bon. Ou konprann? E si l pa nou, li p ap bon. Men kilè konsa ou ka bezwen lokal la? Monchè kounye a m di w pou m pa ba w manti, m pral pale avèk lòt moun ki nan team yo, epi m ap ba w repons. Ou konprann sa m di w? Paske m vle, si m di w dimanch, dimanch, lendi, lendi, ou konprann se konsa. Men fò ta ban m yon, fò ta gentan di m sa yon semèn avan pou m ka gentan mete abiso a deyò, ou konprann? Non, m ap fè w konnen sa, paske se pa yon pwojè, se yon pwojè ki deja ekri, tout bagay deja sou kontwòl, se annik met kat la sou tab la epi nou bat li. Ou konprann sa m di w? Mwen byen kontan frè pa m, paske nou pa ka chita, nou pa ka chita di ke pou yon sèl bagay. Lè w wè ou gen ti aktivite sa a, m swete w kenbe frè pa m, ou konprann? Kenbe, kontinye frè pa m, wè sa m vle di w la. Paske tout bagay ou konnen, chak bagay gen yon bagay diferan, sa m vle di w la. Monchè Prensip, m kontan paske ou aksepte ansanm avèk mwen, so m p ap kenbe w anpil paske m gen lòt zanmi m avè m la, ou konprann sa m di w la. So, m gentan konnen, so m gen nimewo a, menm nimewo a, ou konprann sa m di w la, n ap pale, n ap kominike pou tout bagay fèt. Ebyen monchè m kontan wè w, m kontan rekonèt madanm nan frè pa m. Yeah, yeah. Madam Morel Bèze. Ah. Ok, bye bye. Fò rele m wi. Ok frè. Ansyen zanmi, ansyen patnè m ou konprann. Bon zanmi m konnen an. Dakò, cheri. Mesye, nou konnen. Se te yon reyèl plezi paske nou pase yon bon moman ansanm la, pil blag, pil pale. So, Francky, m ap tann ou, ban m bri, Maestro James. Yo, fò m rele w. Yeah. Paske, Ok, Mayko. Ebyen, nou mèt nou pa vin la tou, non? Paske mwen ale, apre nou. Mwen te swete ke avan ke mwen monte moto a, ou di m sa ou t ap pale avèk madanm nan la dedan. E se pou di egzakteman sa ke ou t ap pale ansanm avèk mwen dedan. Li pa di m se yon pwoblèm ou vle kreye la non cheri, paske men, w ap chonje depi lè m sot pale avèk manzè a, m tou di nou sa l di m nan sou tab la, ou konprann sa m di w la, m di w sa deja men. Ou te di sa sou tab men mwen menm ou poko ban mwen vrèman yon esplikasyon. Men chouchou, dam nan, li te wè m sou sèn deja m ap anime, ou konprann sa m di w lan, li di m li gen yon pwojè ke l pral fè, li ta renmen m patisipe ansanm avè l, ou konprann sa m, e sa l di m, sa m di w la. Cheri, sa m bezwen tande a se pa li menm w ap esplike m. Men èske cheri w vle. Mwen te kwè ke mwen menm se, mwen se bòs ou mwen ye. Ou konprann sa m ap di w la wi? Èske ou ka konprann sa ke m ap di w la? M pa janm di w pa bòs mwen non cheri. Ann ale, lè n rive lakay la n ap pale, ok? Non, mwen bezwen yon esplikasyon kounye a la w ap ban mwen l anvan ke mwen deplase la. Solèy lan cho cheri, m p ap ka fè tout tan sa nan solèy anba a, ann ale, ou mèt moute, lè m rive lakay la n ap pale sou dosye an menm. Sa m di w lan e konsa l ye. Non, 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 se pa konsa l ye, se pa konsa. Se pa konsa l ye. A sa di w pa ban mwen yon esplikasyon de sa m ap mande w la?